Wid kraze entènèt la. Ebyen, sa se tit mizik misye ki sou albòm nan. E jan ke m di nou an, misye kraze entènèt la. Ebyen, misye lage yon rekò la. M poko konnen ki atis ki pral kraze rekò sa. Waw, ti bonòm nan mand anraje. Ebyen, rekò misye lage a la, se yon rekò tèt chaje, m poko konnen konbyen ane sa pral pran pou yon lòt atis vin devye rekò sa. E jis avan m pale nou de rekò a, e m ap pran kèlke segond pou m kapab salye chak grenn fanatik mwen yo. Paske san nou menm travay la pa t ap fèt. E ou menm k ap gade videyo sa, m ap di w kontinye kòmante, pataje, kite yon like, sa ap ede m anpil. Ebyen, ann rantre andan manman detay la paske bourik chaje pa kanpe. Ebyen, atis la, nou konnen ki fenk sòti yon albòm la. Albòm nan gen anviwon 11 grenn mizik. Li pa gen anpil. Ebyen, rekò misye lage la a, misye fè videyo tout 11 grenn mizik yo. Sa s on gwo rekò, m poko konnen ki atis ki pral vini pou bat rekò sa. Ebyen ti bonòm nan li vini tou cho tou flam, m poko konnen ki nèg ki pral vin bat li, e m kapab di w tout mizik yo bèl, malgre peyi a nan moman ki vrèman difisil, sa ka rive nou poko fin tande, nou poko fin konsome mizik misye yo, men misye fon bagay tèt chaje. Misye te pran yon ti tan silans, men li te konn sa l t ap pote, ki sa l t ap fè. Waw, ti bonòm nan, li mand anraje. Gade yon bon grenn zenglen pèdi. Hum! Ebyen, misye ansanm avèk tout pwomotè l la, m kapab di w felisitasyon pou nèg sa yo, pou jan nèg yo ap mache la, nèg yo mand anraje, nèg yo mand anraje. Rekò sa, jan ke m di w la, m poko konnen ki nèg ki pral vini pou l bat rekò a. Paske, m poko wè sa nan vi m, m poko wè sa. Nan moman m ap gade, m ap gade nèg yo la, m poko wè sa, m poko wè yon atis ki fè sa pou lage yon albòm, pou l fè tout videyo mizik yo. Sa s on bagay tèt chaje, se pa Arly non, se pa kritike m ap kritike l, fò m gen respè pou misye. Men se pa Arly. Arly k ap fè yon albòm men, e k ap chaje anpil bèl grenn mizik sou li. Ou wè se nan fòse, nan, m pa konn si se kèk moun k ap di, a monchè, bagay yo pa bon men, ou pa ka yon gwo atis konsa pou pa sòti yon grenn videyo, pou wè misye ap lage yon grenn videyo. Ebyen, ti bonòm nan li menm li pa nan sa, li pa nan sa. Misye, li pa pran tan, apèn albòm nan sòti, albòm nan sòti pou 13 sektanm nan la, ebyen, misye pa pran anpil tan, misye just lage videyo, len aprè lòt. Waw, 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 se vrèman felisitasyon pou ti bonòm nan. Ebyen, e, just kite yon kòmantè, just kite avi pa nou, di kisa n panse de reyaksyon misye pa rapò volim e sa misye ogmante a. Ebyen, di m kisa n panse, m konprann, di m kisa m panse, e ki mizik nou plis renmen? Di ki mizik nou plis renmen sou albòm nan, paske pou mwen menm, m wè tout mizik yo nèt bèl, m renmen tout nèt. Men nou menm, ou konnen tout moun gen avi pa yo, tout moun e pa tande menm jan, ou konprann? Ebyen, di kisa n plis renmen, kisa ki plis rive sou nou, paske e bagay yo vrèman anpil, jan ke m di nou an. E m ap felisite misye anpil, m felisite l anpil ap tout staff teknik li an, paske sa misye fè a la, se yon bèl bagay. Se pa nenpòt moun ki kapab fè sa w wè misye fè a la. E misye pa pran anpil tan, li pa pèdi tan. Li just fèl. E misye fre anpil e nan tout videyo yo. Antouka e jan ke m di nou an, just kite yon kòmantè, kite yon pataj, di kisa n panse de albòm misye a e ki mizik ki plis rive sou nou nan albòm misye a.